Aprè 10 mwa, li fè, li pa ka kouche pandan kout poud. Pitit la kondane anndan e li mennen ke l vini epi pwofèt la nan depoze men sou li. Menm kote a, dlo debake. Si w ap fò. E m ap di w sa. Ou wè nenpòt moun ki vin la, mesye aranje m, fò ti aranje m, fò ti aranje m. Nenpòt moun ki vin la. Gen moun ki renmen kwè lè depoze men w sou w sèlman pwoblèm ou an li ye. Èske w kwè sa? Èske w kwè sa? Èske w kwè sa? Fè bay vivan. Frè ak sè m yo, bonjou. Bonjou. Jodi a se yon gran jou pou mwen. Paske m te ansent, mwen pa t la pou m te akouche. Gras a Cheriben, li fè m delivre an byen. Malgre m te santi m te rive nan yon moman m pa t ka sipòte ankò. Depi m ansent lan, m di mari m, mwen fè de pitit, akouchman m te ba ou nan de a e m pa t ka ba ou nan sa. Paske m pa t santi te gen vi pou mwen. Men gras a Source de Vie, m te plonje ladan l. Mwen te lage tout fwa m nan Source de Vie. Mwen te ansent pou m pa t akouche, Source de Vie fè m akouche nan non Jezi. 22 me, mwen gen doulè san m pa konn si se doulè mwen genyen pou m akouche paske m pa konn gen abitye gen doulè sa yo. Lè m santi doulè a di pou mwen nan aswè, mwen genyen dezyèm wòch mwen te sot nan Source de Vie a. Pandan m kouche lakay, mwen pran wòch la, mwen priye sou li, epi mwen te gen yon gwo doulè anba ti vant mwen nan senti m. Mwen pase l nan senti m, mwen pase l anba ti vant mwen. Aprè sa, mwen kouche sou li. Mwen di, Cheriben, si se yon bagay serye, fè m wè prèv non, Cheriben. M di, fè m wè prèv la non, Cheriben, pa kite m soufri depase. Kounye a nan demen maten m leve, mwen remake. Kounye a m di manman m pral akouche wi. M gen yon ti pitit fi, m di l m pral akouche wi. Li di e vre manmi? M di wi. Li di sa k fè w di sa? M di paske m wè m remake. Lè mari m vini, m di Reginald m pral akouche jodi a wi. Li di e vre? M di wi m pral akouche. Men frè ak sè m yo se di m ap di nou, m pa konn abitye gen doulè long nan fè pitit. Doulè m genyen se jou m pral akouche a, se jou a m gen doulè. Jou a m delivre. Nan sa m pase 2 jou ap soufri. Lè m rive nan yon moman nan madi ki te 23 me, lè mari m wè m ap soufri twòp, li mande pou m al lopital, li fè ti pitit mwen al fè malèt pou mwen. M di a, m di Reginald m pa pral lopital non. M di delivrans pa m nan, Cheriben ap vin fè l pou mwen nan chanm kote m rete a, nan chanm kote m dòmi an. M di se la pou vin fè, pou l vin fè delivrans pa m nan. Kounye a l di konsa, ou pa janm pa nan pale anpil. Depi w wè yo di w yon bagay, ou toutan ap pwopoze sa w di pou fèt. M di Reginald, m di e Cheriben k ap vin akouche m la kote w ye a. Kounye a la m rete. Mwen fè jounen an m ap soufri, doulè a se pran m vit cho la kounye a, rive pi devan l tounen frèt. Nan aswè lè l fè 9 è diswa, kounye a la, Moun k ap akouche m nan di konsa, m pa ka sipòte lè moun yo ap soufri devan m konsa non. Degaje w se lopital pou l ale, pou l al lopital. Pandan l ap fè demach pou l rele yon chofè machin pou vin pran m, mwen menm mwen la m ap kontakte avèk granmoun mwen an. Pandan m ap kontakte avèk granmoun mwen an, konsa manman vin parèt sot nan mache. Manman m vini, li fè yon te jenjanm pou mwen. Epi tan l fè te jenjanm nan pou mwen an, Mwen chita, li pran savon, li pran dlo, li vini li manyen vant mwen pou mwen, li manyen senti m, li manyen m, li manyen m. M santi doulè a kòmanse cho.